Amen. Good to see you in the Lord's house again. Nou kontan wè w lakay Bondye aswè ankò. Amen. I would ask you if you would to pray tonight. There are two great men of God that Jesus called home today in Liberia. M t ap mande nou silvouplè pou nou ta priye pou de òm de Dye ke le Senyè rele pou tounen lakay yo, sa vle di ki mouri an Liberi. Pastor James Zaza and Pastor Jensen, David Jensen. So, Pastè David ak Pastè James, mesye sa yo, Bondye We baptized so many people in Liberia, and today God, M te batize anpil moun ansanm avèk yo. And they were good friends, and God called them home at the same time. Yo te de trè bon ami, antre yo de a, men yo tou lè de a tou yo mouri jodi a, menm jou. Amen. Amen. That's a good way to go if you go with one of your comrades. Li trè bon lè w mouri ak yon bon zanmi w. Amen. Amen. Come with me tonight to 1 Peter chapter 1. Ann al ansanm avèk mwen aswè a nan 1 Pyè, chapit premye. 1 Peter chapter 1. 1 Pyè, chapit premye. And Pastor said this is a Bible study tonight, so I'm going to try to teach you, if I can, and not preach to you. Aswè a, se aswè a se yon etid biblik, donk m ap fè tout sa m kapab pou m ansenye olye ke m preche, men m pa fin si. Sometimes it's difficult not to preach when the Word of God is so good. Amen. Dèfwa li vrèman difisil pou pa preche lè pawòl la tèlman bon. If you'll stand with me in honor of the reading of the Word of God. 1 Peter, kanpe avèk mwen nan onè pou nou onore pawòl Bondye. 1 Peter chapter 1. Tout moun kanpe, please, everybody stand up. Verse 18 and 19. Premye epit de Pyè, chapit premye, vèsè 18 et 19. 1 Peter chapter 1, verse 18 and 19. 1 Pyè chapit premye, vèsè 18 et 19. It says, "Forasmuch as ye know that you were not redeemed with corruptible things, as silver and gold, from your vain conversation received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot." Vous savez que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez héritée de vos pères, mais par le sang précieux de Christ, comme d'un agneau sans défaut et sans tache. I want us to look at this one thought tonight. Kapab chita. M ta renmen nou kapab gade panse sa aswè a. There's still power in the blood. Toujou genyen pouvwa dans le sang de Jésus. Amen. Amen. There's still power in the blood. Toujou genyen pouvwa, otorite, pwisans dans le sang de Jésus. Let's pray together tonight. Father God, Lord Jesus, we thank you, God, so much again for the opportunity, God. Lord, to be able to break open your word, God, tonight. Give us wisdom, God, tonight. Give us insight, God, tonight. God, that we can see, God, that there's still power in the blood tonight. Father, we'll give you praise in Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. When you think about it, Lè nou panse de sa, Jesus shed his blood seven times. Jezikri kite san l koule sur le bois du calvaire pandan sèt fwa. Jesus made the complete sacrifice. Jezi konplete sakrifis la, oubyen ba yon sakrifis total. Now, on the Day of Atonement, Nan jou krisifiksyon an, it was the day where the priest would go behind the veil and he would make atonement for the sins of the people. Oh, atonement is that crucifixion? Is that sa li? Atonement se... Atonement. Bishop, what is the word for atonement in Creole? Do you know? Non, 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 non. Non, atonement se... Se, ayayay. Ah. Se lè yo ale nan tanp lan, yo gon sòt de sèvis ke yo fè. Se ta di pirifikasyon, mwen pa sonje tèm nan. The priest, Prèt la, the priest would go back and he would, it was a special day of the year. He would go and he would make the sacrifice for the sins of the people for that year, and it would put the sins off for another year. Yeah. Ekspyasyon, se sa. Nan jou ekspyasyon an, prèt la, li ale, li fè yon sakrifis pou li retire oubyen pou postpone, retire peche ki te la, li postpone li pou yon lòt ane. He would go through the ritual cleansing and preparing himself because he was going into the presence of God. Avan l ale, li make sure ke dòdinèman, rityèlman, li netwaye kò li, li abiye l, prepare l paske l pral de la prezans de Dye. Tradition tells us that he had bells on the bottom of his robe and he had a rope tied to his ankle. Yeah. Tradisyon fè nou konnen ke li gen klòch nan pye l e li gen yon kòd ki mare nan yon pye l paske si toutfwa li pa kòrèk, l ap ret anndan, e rale aprè l soti. When he would go back behind, as long as the bells were jingling, they knew he's okay. If they stopped, he would pull him out because he was in the very presence of God. Yeah, paske l te dans le lieu très saint, toutfwa yo tande klòch la, yo kapab santi li anfòm. Men si l kole la, afè l pa bon, se rale y ap rale l pou l soti paske li te dans le lieu très saint ki se la présence, la gloire de Dieu. He would take the blood of the sacrifice. Li t ap, the blood? The blood of the sacrifice. Li t ap pran san bèt ke yo tiye a, san sakrifis lan. And he would sprinkle it seven times in front of the veil. Ebyen, nan jou ekspyasyon an, li pran li, la, kòman li, e pa sone non, li plonje, li fè tak, li, kòman te ka di sa? Li vèse l sèt fwa. Then he would go in behind the veil, into the presence of God. Epi li te kapab l ale dèyè vwal la, dans la présence de Dieu. And he would take the blood of the sacrifice and he would sprinkle it seven times on the mercy seat. Li t ap pran san bèt sakrifis ki sakrifye a, li t ap lage l sou vwal la pandan sèt fwa ankò. Jesus shed his blood seven times. San Jezi koule pandan sèt fwa. And every time he shed his blood, Chak fwa le Seigneur Jésus-Christ te kite san l koule, he was applying the blood, he was applying his own blood to another attack that the devil would bring against us. Li t ap, chak fwa san Jezi koule pandan sèt fwa sa, se yon aplikasyon kont atak demon oubyen le monde spirituel, kont, donk, wayòm Bondye a. Let me show you. Ban m montre w sa. The first time that Jesus sheds his blood Premye fwa Jezi kite san l koule, is when he's in the Garden of Gethsemane. Se nan jaden Jetsemane, vèse san li. In Luke chapter 22, Ann nou ale ansanm nan Lik chapit, amen, nan Lik chapit 22. It says, as he was praying, Yo di pandan Jezi t ap priye, he sweat as it was great drops of blood. Pandan Jezi t ap priye, swe sot sou li, desann avèk yon pwisans, tankou menm jan avèk yon san, swe tounen san. Jesus knew the suffering he would have to endure. Jezi te konnen soufrans ke l pral gen pou l andire. He knew the pain he was going to have to face. Li te konnen doulè ke l t ap pral gen pou l fè fas. He knew the agony that was facing him. Li te konnen, donk, soufrans, agoni ke l t ap pral gen pou l fè. When Jesus was shedding his blood in the garden, Lè Jezi ki t ap vèse san li nan jaden an, he was applying the blood to the sufferings that the devil would try to bring against us. Li t ap aplike san li kont soufrans ke Satan te gen, alò, ke li t ap fè fas, ke Satan te planifye pou li. In First Peter chapter 3 and verse 18. Nan 1 Pierre chapitre 3, verset 18. First Peter chapter 3, verse 18. 1 Pierre chapitre 3, verset 18. It says, "For Christ also has once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit." Christ aussi a souffert une fois pour les péchés, lui juste pour des injustes, lui juste pour des injustes, afin de nous amener à Dieu. Il a été mis à mort quant à la chair et rendu vivant quant à l'esprit. We don't have to wallow in our sufferings. Nou pa bezwen gade kite soufrans lan pote nou ale. We don't have to rest and to remain in our sufferings. Nou pa bezwen, nou pa oblije rete oubyen abite nan doulè ak soufrans ke nou The devil would have us keep our eyes on our problem. Satan ap fè tout sa l kapab pou l fè nou fokalize sou pwoblèm nou. Family problem. Pwoblèm familyal. Marital problem. Sou pwoblèm maryaj nou. Financial problem. Sou pwoblèm finansye nou. Problems on the job. Pwoblèm nou gen nan travay nou. Problems with friends. Pwoblèm nou gen avèk zanmi nou. Problems going on throughout the world. Pwoblèm k ap gen, k ap rive, tout sa k ap rive nan mond, dans le monde entier. But when we take our eyes off the suffering, Men lè nou retire zye nou sou soufrans ke off of the sufferings of the world, tout soufrans ki nan mond lan, and the sufferings of our friends, e tout soufrans ki nou gen avèk zanmi nou, and put our eyes on Jesus, e nou kite zye nou sou Jezi, and plead the blood of Jesus, e deklare le sang de Jésus, God can remove the suffering. Le Seigneur Jésus pral retire soufrans sa. Hallelujah. Alelouya. The Bible. Bible says that Jesus suffered for us. Jezi, Labib di ke Jezi te soufri pou nou. To keep us from having to endure the suffering. Pou nou te kite, alò, pou l te anpeche nou andire, donk, oubyen sa soufrans t ap gen pou pote nan vi nou. Hallelujah. Alelouya. Jesus suffered for us. Jezi te soufri pou nou. Take your eyes off your sufferings tonight. Ou bezwen retire zye w sou nenpòt soufrans ke w ap andire. Plead the blood of Jesus. Deklare, aplike le sang de Jésus. And put your eyes on Jesus. Epi kite zye w sou Jezi. You know, the way the devil keeps us is to take our focus. Ou konnen kòman Satan fè yon fason pou l retire fokis nou sou Jezi? As long as we are focusing on everything around us, Tout, depi nou ta pran ti tan nou pou nou fokis sou tout sa k ap pase atravè lemonn antye. We'll stay where we're at. N ap ret kote nou ye a. The woman with the issue of blood. Dam ki te gen pwoblèm san. As long as she looked at her sufferings, Toutotan li te rete ap gade soufrans ke l t ap andire. She was sick. Li t ap toujou rete But when she took her eyes off her suffering, Men lè l retire zye l sou maladi and she put her eyes on Jesus, e li kite, e li mete zye l sou Jezi. Now Jesus could do something. E kounye a, Jezi jwenn okazyon pou l Blind Bartimaeus. Batime. As long as Bartimaeus remained looking, even though he was a blind man, looking at his suffering, Malgre Batime se te yon nonm avèg, men toutotan ke l te kite zye l fikse sou maladi l la, he remained in his suffering. Li t ap toujou rete nan maladi l la avèk But when he took his eyes off his problem, Men li retire zye l sou pwoblèm li yo. And he put his eyes on E li mete zye l sou Jezi. Jesus did something. Jezi kapab fè yon bagay kounye a. I want to encourage you tonight. M ta ankouraje w aswè a. Take your eyes off your suffering. Put your eyes on Jesus. E mete zye w sou Jezi. Plead the blood of Jesus. Appliquez le sang de Jésus. Because there's still power in the blood tonight. Paske toujou gen pouvwa e pwisans dans le sang de Jésus aswè a. Hallelujah. Alelouya. The second time Dezyèm bagay. That Jesus shed his blood Jezi Kris te vèse san li. Is when he's put on trial. Se lè li ale nan tribilasyon. You remember they come into the garden. Ou raple w lè yo te vin nan jaden an? They arrest him. Yo arete l. They take him. Yo pran l. And they put him on trial. Epi yo mete l nan tribilasyon. In Mark chapter 14, Nan levanjil Mak, chapit 14, it says that they smote him in the face. Yo di yo souflete l nan vizaj li. They spat in his face. Yo krache nan figi l. They buffeted him. Yo reyèlman matirize l. They tore out his beard. Yo bab li, tou sa. They judged him falsely. Yo akize li de fason fosman. For things he did not do. Bagay ke l pa t fè. The accuser came. Akizatè yo te vini. And did what the accuser does. E kisa yo te fè? But as the blood was coming out of Jesus' face, Kòm san t ap sòti nan vizaj Jezi, Jesus was applying the blood Jezi t ap aplike san sa a to the judgment and the condemnation that we would have to face. Li t ap aplike san sa kont jijman e kondanasyon mwen avèk ou te gen pou nou te fè fas avè l. As the blood was coming out of his face, Kòm san an t ap sòti nan vizaj as he was being judged, pandan l t ap jije, as he was being condemned, pandan l t ap kondane li menm, Jesus was applying the Jezi t ap aplike le sang de Jésus. Hallelujah. Alelouya. In John, Nan Jan, John chapter 5, chapit 5. John chapter 5, Nan Jan chapit 5. And verse 24. Epi vèsè 24. Jan 5, 24. John chapter 5, Jan 5, vèsè 24. And verse 24. E vèsè 24. It says, "Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé a la vie éternelle et ne vient point en jugement, mais il est passé de la mort à la vie. Oh, sorry. Premye fwa san Jezi te vèse, pastè a di ke san sa, li te vèse kont Satan ki te genyen, alò, soufrans. Alò, san sa te vèse kont soufrans ki t ap gen pou l fè fas. Dezyèm fwa san Jezi vèse, li vèse pou mwen avèk ou pa sibi jijman avèk kondanasyon. Se sa nou sot li la nan Jan chapit 5, vèsè 24. In Romans chapter 8 and verse 1, Nan Women chapit premye, vèsè 8. It says, "There is therefore no condemnation into them which are in Christ Jesus." Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. The world can judge you. Lemonn nan pa kapab chanje w. The world can condemn you. Ok, mond lan kapab, pa kapab kondane w. The world can falsely accuse you. Mond lan pa kapab akize w fosman. But if Jesus is standing for you, Men si Jezi kanpe pou ou, Jesus has taken the condemnation. Jezi retire kondanasyon sa. He's taken the judgment. Li retire jijman. The blood has been applied. San te aplike. Now nothing can separate us from Jesus. Pa kounye a la, pa gen anyen ki kapab separe nou de Jezi. In Romans chapter 8 and verse 1. Nan Women chapit 8, vèsè premye. I'm sorry, Romans chapter 8, verse 31. Nan Women chapit 8, vèsè 31. It says, if God is for us, who can be against us? Quel est donc à l'égard de ces choses, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? And then it goes on in verse 32, it says, He that spared not his own son, but delivered us up for us all, how shall he not with him freely give us all things? Who shall lay anything to the charge of God's elect? It is God that justifies. Celui qui n'a point épargné son propre fils, mais qui l'a livré pour nous tous, comment ne nous donnera-t-il pas aussi toutes choses avec lui? Li di, si Jezi pa t epanye pwòp pitit li a, kòman ou panse l pa ba nou tout sa ke nou mande l? Nan vèsè 34, li di, kiyès ki va kondane donk eli yo? Jezi ki te mouri pou nou, li, ah, non, non. Qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Se Bondye ki jistifye. In verse 34, it says, Who is he that condemneth? It is Christ that died, yea, that is risen again. Qui les condamnera? Christ est mort, bien plus, il est ressuscité. Il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Vèsè 34. The world can cast you away. Ah, mond lan kapab voye w jete. The world can judge you. Mond lan kapab jije w. The world can condemn you. Mond lan kapab kondane w. But in God's eyes, Men nan zye Bondye, if you've been blood washed, men si ou lave dans le sang de Jésus, if you have been born again, ah, si ou ne de nouveau, in God's eyes, nan zye Bondye, you are justified. Ou jistifye. Just as if you had never sinned. Ah, e kòmsi ou pa t janm peche. Why? Ah, poukisa? Because Jesus has applied the blood. Jis paske Jezikri te deja vèse san. Jesus has applied the blood. Jis paske Jezi te deja vèse san. There's power in the blood. Genyen pouvwa e pwisans dans le sang de Jésus. Hallelujah. Alelouya. We don't have to be condemned. Nou pa oblije rete kondane. We don't have to be ridiculed and rebuked. Nou pa oblije kite y ap jete nou, pouse nou. God has justified us. Bondye jistifye nou. Jesus took his own blood. Jezi pran pwòp san li. While they were accusing him and condemning him and judging him, kondane l, jije l, he was applying the blood. Li t ap aplike le sang de Jésus pou nou. Hallelujah. Pou nou pa t konn jijman e pou nou pa t konn kondanasyon. E la pawòl de Dye di se Jezi ki jistifye, kòmsi nou pa t janm peche ankò. Ale, se yon bravo aswè, byenneme. Bay Bondye yon bravo aswè. In the garden, Nan jaden an, he applied the blood to our suffering. Li aplike le sang kont soufrans k ap vin sou chemen nou. On the trial, Nan tribilasyon li yo, he applied the blood to our judgment and condemnation. Li aplike le sang de Jésus kont jijman e kondanasyon k ap vin kont nou. Li Bondye an fè jou la. But then the third time that Jesus sheds his blood, Twazyèm fwa Jezikri vèse san li, you remember he is condemned. Ou raple w ke yo te kondane l. Pilate condemns him and sends him away to be scourged. Pilat te kondane l e voye l pou l al pran pèn li. In Matthew chapter 27, Nan Matye chapit 27, it says they took the cat of nine tails. It was a whip. Yeah, yo pran yon frèt ki te reyèlman, whatever. And this whip had pieces of bone and metal and glass inside of the whip. Yeah, yo di baton, fraton sa te gen zo, te gen glas, te gen pil bagay. And they took the whip and they beat Jesus 39 times. Yo di yo pran frèt sa, yo pran tankou sentiwon sa, matinèt sa, ki te gen zo, ki te gen glas ladan. Yo frape Jezi avè l pandan 39 fwa. As they are beating him and they are slashing him. Ah, pandan yo t ap sakade, salanbe oubyen sa, whatever yo t ap, sakaje oubyen non. Kòman yo di tèm nan ankò? Lè w ap sakrifye l. Gade. Whatever. Nou konprann tèm nan, pa vre? As they are laying the stripes on his back. Pandan se tan y ap bat li avèk frèt sa. Jesus was applying the blood. San Jezi t ap vèse e san Jezi t ap aplike san li. He was applying the blood to cancer. Li t ap aplike, tande byen, byenneme. Pandan yo t ap bat li nan do l la, san Jezi t ap aplike kont kansè. He was applying the blood to AIDS. Li t ap aplike san li kont sida. To Parkinson's. Li t ap aplike li pou maladi sa. To malaria. Pou malarya. To migraine. Tout migrèn. To arthritis. arthritis, whatever. To diabetes. Pou moun ki fè sik. To blindness. Pou moun ki avèg. To deafness. Moun ki pa tande. To crippledness. Moun ki gen kokobe nan pye. To COVID-19. T ap aplike san sa kont COVID. To pneumonia. Tou pneumonie. To backaches. Tou sa li ye. To headaches. Tou, tou. Jesus was applying the blood. Jezi t ap aplike san li. The Bible says Labib di that by Christ's stripes you were healed. Par ses meurtrissures, nous sommes guéris. Hallelujah. Alelouya. Jesus was applying the blood. Ah, Jezi t ap aplike san li. In Matthew chapter 8, Nan Matye chapit 8, in verse 16. Nan vèsè 16, Matye 8, vèsè 16. Matthew chapter 8, verse 16 and 17. Matye 8, vèsè 16 et 17. It says, "When the even was come, they brought unto him many that were possessed with devils, and he cast out the spirits with his word, and healed all that were sick, that it might be fulfilled which was spoken by the prophet Isaiah, saying, Himself took our infirmities and bare our sicknesses." Amen. Le soir, on amena auprès de Jésus plusieurs démoniaques. Il chassa les esprits par sa parole et il guérit tous les malades, afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par Isaïe, le prophète. Il a pris nos infirmités et il s'est chargé de nos maladies. By Christ's stripes we were healed. Pa tout kout frèt Jezi, 39 kout frèt Jezi t ap pran yo, akoz kout frèt sa yo, Labib di nou geri. Jesus applied his blood to our sicknesses and our infirmities. Labib di ke Jezi aplike san li kont, donk, maladi nou yo e sa ki rann nou enfim yo. It's time to plead the blood tonight. Li tan aswè a pou nou aplike le sang de Jésus. I don't know what sickness you're dealing with. M pa konnen ki sòt de maladi k ap sakaje w. But it's time to plead the blood. Men konprann li lè li tan pou aplike le sang de Jésus. Jesus shed his blood for that sickness. Jezi te vèse san pou maladi sa a. Jesus shed his blood for that pain. Jezi vèse san pou doulè sa a. The Bible says Labib di, he shed his blood for our infirmities. Li te vèse san li pou enfimite nou yo. There's power in the blood tonight. Gen pouvwa e pwisans dans le sang de Jésus aswè a. There's power to cleanse the leper. Gen power, gen pouvwa aswè a pou netwaye menm lèp. There's power to make the cripple to walk. Gen pouvwa aswè a pou fè moun ki kokobe mache. There's power to make the blind to see. Gen pouvwa aswè a pou fè moun ki avèg wè. There's power to raise the dead. Gen pouvwa aswè a pou resisite moun ki mouri. There's power in the blood tonight. Gen pouvwa e pwisans dans le sang de Jésus aswè a. There's power in the blood tonight. Gen pouvwa e pwisans dans le sang de Jésus aswè a. You need to tell your neighbor. Ou bezwen di zanmi w lan. You need to tell the person beside you. Ou bezwen di moun ki bò kote w la. There's power in the blood tonight. Gen pouvwa e pwisans dans le sang de Jésus aswè a. There's power in the blood tonight. Gen pwisans dans le sang de Jésus. There's power in the blood tonight. Gen pwisans dans le sang de Jésus aswè a. If you believe that tonight, E si w kwè sa aswè a. If you believe there's power in the blood, just give Jesus. Bay Jezi yon bravo, bay Bondye. Hallelujah. Jesus shed his blood. Jezi vèse san li. The fourth time he shed his blood Katriyèm fwa li vèse san li. was when they put the crown of thorns on his head. Se lè yo te mete kouwòn pikan an nan tèt li. Matthew 27:29. Ann nou gade Matye chapit 27. They took the crown of thorns, Matthew 27:29. Matye 27, 29. They put the crown of thorns on his head. Yo mete kouwòn pikan nan tèt li. They put a robe on his back and they began making fun of him. Yo mete yon bagay nan do li, yo kòmanse ap fè blag avè l. They were pushing the crown of thorns upon his head. Yo te yon ti jan ap bat pou kouwòn pikan byen. And the blood was trickling down from the master's head. E san t ap sot nan tèt Senyè a pou desann. He was applying the blood to our shame and our humiliation. Pandan se tan san sa t ap koule sot nan tèt Jezi a, se yon san ki t ap aplike kont wont ke li te kapab genyen avèk imilyasyon li te kapab jwenn nan vi sa a. Sin brings shame. Alò, peche pote wont. And sin brings humiliation. Peche pote imilyasyon. I know people who have asked forgiveness. M konnen gen moun ki mande padon. They've asked forgiveness for the wrong that they've done. Yo mande padon pou bagay mal yo te fè. They've been delivered from their sin. Yo delivre de peche yo. But the devil keeps them in defeat. Men Satan toujou kenbe yo nan defèt. By shaming them. Pa fè yo wont. And humiliating them. Imilye yo. The devil says, Satan di, You can't preach. Ou pa ka preche. You can't sing. Ou pa ka chante. You can't do ministry. Ou pa ka fè ministè. You can't do anything. Ou pa ka fè anyen. Because you're a sinner. Paske ou te peche. Remember what you've done. Remember how bad you've been. Remember the sins you've committed. When the devil. remind you of your past. Lè Satan ta vle raple w You need to plead the blood of Jesus over your past. Jezi sou pase w. And remind the devil E raple Satan of his future. Mwen se nan fiti. Hallelujah. Alelouya. When the devil is reminding you of your past, raple w de pase w. Remind the devil of his future. Raple Satan li menm de fiti. Plead the blood of Jesus. Aplike le sang de Jésus. If Jesus has forgiven you of it, E Jezi ba w pouvwa sou li. Then you need to be done with it. Epi ou fin ak sa. What can wash away my sin? Sa kapab lave peche mwen yo. Nothing but the blood of Jesus. Anyen pase san de Jezi. What can make me whole again? Sa kapab fè m pi ankò. Nothing but the blood of Jesus. Absoliman anyen ke le sang de Jésus. Oh, precious is the flow Ou konn jan. That makes me white as snow. Se, oh, beni, jan l di. Hallelujah. What can wash away my sin? Sa kapab lave peche, anyen pase san Jezi. Ah, you know it. Sa kapab geri tout kè, anyen pase san Jezi Kri. San ki chè pase lò, ki rete nan Nanpwen lòt sous ankò, nanpwen pase san Jezi Kri. Amen. There's power in the blood tonight. Hallelujah. Alelouya. Nothing but the blood of Anyen, anyen ke le sang de Jésus, pase san Jezi. The fifth time that Jesus shed his blood. Senkyèm fwa, èske nou konprann? Nou konprann? Ok, mon Dye, mi aswè a. I want you to be free tonight. Amen. M ta vle nou libere aswè a. I'm bringing you this to give you freedom tonight. Mwen pote sa aswè a pou m rann nou libere. Nou pa vin resevwa li, When the devil brings his weapons against you, Lè Satan pote vye zam you can plead the blood of Jesus ou kapab aplike le sang de Jésus. And send him back where he belongs. Epi voye l kote l sòti a. You can have the victory tonight. Ou kapab gen viktwa aswè a. Because there's power in the blood tonight. Paske gen pouvwa e pwisans nan le sang de Jésus. Hallelujah. Alelouya. Jesus shed his blood in the garden. Jezi a vèse san nan jaden an. Applying the blood to our suffering. Li aplike san sa kont soufrans nou yo. He shed his blood at the trial. Li vèse san nan tribilasyon li. Applying the blood to our judgment and our condemnation. Li aplike san sa kont jijman e kondanasyon nou. He shed his blood when they beat him on the back. Li vèse san li, lè yo t ap bat li nan do l, lè avèk baton an. He was applying the blood to our sicknesses and infirmities. Aplike san sa kont vye maladi enkirab e enfimite nou yo. He shed his blood when they put the crown of thorns on his head. Katriyèm fwa li vèse san li, lè yo te mete kouwòn pikan nan tèt li. He was applying the blood to our shame and humiliation. San sa t ap aplike kont wont e imilyasyon nou. Then you remember, Si w ta sonje, they put a cross on Jesus' yo mete back. yon kwa sou do Jezi. They led him up the Via Dolorosa. Yo voye, yo mete, yo wose l byen wo. They laid him on the cross. Yo, oh, ok. Yo dabò mete l sou kwa a. They drove nails in his hand. Yo mete klou nan men l. And as the blood was coming out of his hand, Pandan san an t ap sot nan men Jezi, he was applying the blood to the sins of our life. Li t ap aplike san sa kont peche ki te kapab nan lavi nou. How do we commit sin? Kòman nou fè peche? We commit sin with our hands. Nou, sa men nou peche. So many times our hands get us in trouble. Se anpil fwa se men nou mete nan pwoblèm. But when the blood was coming out of Jesus' hand, Men lè san an t ap sot nan men Jezi, Jesus was applying the blood. Di Jezi aplike le sang de Jésus. He was applying the blood to our sin. Li t ap aplike pwòp san li kont peche nou yo ki nan lavi nou. In 1 Peter chapter 2, Nan 1 Pyè, 1 Pyè chapitre 2, in verse 24, vèsè 24. It says, "Who his own self bare our sins in his body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness." La parole de Dieu dit ici, lui qui a porté lui-même nos péchés en son corps sur le bois, afin que, morts au péché, nous vivions pas pour la justice, lui par les meurtrissures duquel vous avez été guéris. Jesus applied the blood to our sins. Jésus-Christ aplike san li kont peche nou yo. I don't know what sins you've committed. Bon, m pa konnen ki peche ou fè. Aren't you glad that God does not qualify sin? Men ou pa kontan paske Lesenyè pa kalifye, pa bay peche kalifikasyon sou lavi w? In Proverbs chapter 6 and verse 16, Nan Pwovèb 6, vèsè 16, Solomon is saying, he says, Six things doth the Lord hate, yea, seven are an abomination. Li di gen sis bagay ke Bondye rayi, gen sèt menm ki se abominasyon kont Senyè a. And the second thing that God says that is an abomination. E dezyèm bagay ke Satan rayi, Bondye rayi, se abominasyon, se pa abominasyon. Is a lying tongue. Men se moun k ap bay manti, se moun k ap pale. Now, we don't want to talk about lying in the church. Wè, anpil fwa, nou pa vle pale de moun k ap bay manti nan legliz. We would rather talk about murderers. Nou pito pale de moun k ap touye moun. We would rather talk about abortionists. Nou pito pale de moun k ap jete pitit. We would rather talk about drug addicts. Nou pito pale de moun k ap fimen dwòg. Or prostitutes. Moun k ap fè pwostitisyon. Or alcoholics. Moun k ap bwè alkòl. We don't want to talk about liars. Nou pa pale de moun k ap bay mansonj. We don't want to talk about gossipers. Nou pa pale de moun k ap bay We don't want to talk about backbiters. Nou pa pale de moun k ap mòde moun nan vant trèt. We don't want to talk about those that sow discord. Nou pa pale de moun k ap fè divizyon. But aren't you glad to know tonight Èske ou pa kontan pou konnen aswè a? that God does not qualify sin? Bondye pa kalifye peche. He doesn't say this is a big sin and this is a little sin. Sa se yon ti peche, sa se yon gwo peche. He says sin is sin. Li di peche se peche. And aren't you glad to know tonight Èske ou pa kontan pou konnen aswè a? that there is something to take away sin? Gen yon bagay ki kapab retire peche aswè a. It's the best detergent that you can find. Se meyè ekspyasyon. It's the best soap that you can find. Se pi bon savon ou te kapab jwenn. What can make sin white as snow? Sa kapab fè peche ou dwat ankò. Nothing but the blood of Jesus. Sa kapab fè peche ou pi blan pase nèj. Se sèlman le sang de Jésus. Hallelujah. Alelouya. Jesus can take the most unclean person, Jezi kapab pran moun ki pi mal la, moun ki pi peche a. apply his blood, Epi li aplike san sou moun sa. and make them the cleanest person. Epi moun sa vin moun ki pi pwòp la. It doesn't matter how bad. Li pa bezwen konnen ki jan moun sa te ye. It doesn't matter the sin. Li pa bezwen konnen ki tip de peche li te fè. The Bible says, Men Labib di, if we confess our si nou konfese peche nou yo, sin, He's faithful and just li fidèl e jis to forgive us our sins and to cleanse us, e pou l netwaye nou, and to cleanse us, e pou l netwaye nou, and to cleanse us e pou l netwaye nou from all unrighteousness. De tout vye bagay nou te fè. What is He cleaning us with? Lè li fin netwaye nou, He's cleaning us with His blood. Li cleaning nou avèk, li netwaye nou avèk peche li. Hallelujah. Alelouya. Hallelujah. Alelouya. Jesus was applying Jezi t ap aplike san li His blood to our sins. A peche nou yo. Hallelujah. Alelouya. Aren't you glad to know tonight Ou pa kontan pou konnen aswè a? there's still power in the blood? Toujou, toujou, toujou. There's power to wash away every sin. Gen pwisans pou netwaye e retire tout peche nan lavi. Doesn't matter how bad you've been. Li pa enpòtan pou konn nan ki nivo ou te ye, nan ki The blood is still there. Men le sang de Jésus toujou la. The blood is still there. Le sang de Jésus toujou la. The blood is still there. Le sang de Jésus toujou la. Hallelujah. Alelouya. The blood is still there. Le sang de Jésus toujou la aswè a. The sixth time Sizyèm fwa. that Jesus shed his blood. Jezi te vèse san li. After they put nails in his hands, Lè yo fin mete klou nan men l yo. they put nails in his feet. Yo mete klou tou nan pye l. In Matthew 27 and 35, Matthieu chapitre 27, verset 35. It says they drove nails in his feet. Labib di ke yo mete klou nan pye li. And as the blood was coming out of his feet, Kòm san t ap sòti nan pye l. he was applying the blood to all the darkness that we would ever have to go through. Li t ap netwaye, li t ap aplike le sang de Jésus kont tout fènwa, nwasè nou ta pa janm gen pou nou konnen nan vi nou. Our feet can take us into some dark places. Ah, pye nou ka mennen nou de kote ki reyèlman, donk, nwa, nwa, ki fè, ki terib. There's a lot of darkness in the world today. Gen anpil fènwa, wi, nan mond lan jounen jodi a. And sometimes our feet will take us where we don't want to go. Ah, anpil fwa, yo mennen nou kote nou pa ta menm vle ale. And before you know it, you're in the darkness. Ah, avan w konnen l, e wè w ap benyen nan peche a. But we can take comfort tonight. Men nou kapab pran fòs aswè a. Because Jesus has applied his blood to the darkness. Paske Jezi te deja aplike san li kont fènwa, nwasè, ke nou t ap janm konnen nan vi nou. In John chapter 8 and verse 12, Nan Jan chapit 8, vèsè 12, it says, Thus spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth after me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Jésus leur parla de nouveau et dit, Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Ephesians 5 and 8. Nan Efezyen 5, vèsè 8. It says, For you were sometimes darkness, but now you are in the Lord. Walk as children of light. Autrefois, vous étiez ténèbres et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière. 1 John chapter 1 and verse 6 and 7. 1 John chapter 1, verse 6 and 7. 1 Jean chapitre 1er, vèsè 6 avèk 7 di. It says, if we say we have fellowship with him and walk in the darkness, we lie and do not the truth. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin. Si nous disons que nous sommes en communion avec lui et que nous marchons dans les ténèbres, nous mentons et nous ne pratiquons pas la vérité. Mais si nous marchons dans la lumière comme il est lui-même dans la lumière, nous sommes mutuellement en communion et le sang de Jésus, son Fils, nous purifie de tout péché. You don't have to walk in darkness. Ou pa oblije mache nan fènwa, byenneme. You don't have to live in darkness. Ou pa oblije viv yon vi nan tenèb. You can apply the blood. Ou kapab aplike le sang de Jésus. And walk in the light. Pou mache nan limyè. As he is in the light. Pou rete nan limyè. Facebook will put you in darkness. Ah, Facebook ka kondwi w nan fènwa. Television will put you in darkness. Televizyon kapab kondwi w nan fènwa. Friends can put you in darkness. Anpil vye zanmi kapab kondwi w nan fènwa. But the blood of Jesus Mais le sang de Jésus-Christ appliqué. The blood of Jesus applied. Le sang de Jésus appliqué aswè a. Will turn the darkness into light. Pou transfòme fènwa an limyè. Hallelujah. Alelouya. Why? Oh, poukisa? Because there's power in the blood. Paske gen pouvwa dans le sang de Jésus. There's power in the blood. Gen pouvwa e pwisans dans le sang de Jésus. Jesus shed his blood. Jezikri vèse san li. Seven times. Sèt fwa. Seven times. Sèt fwa. He shed his blood. Li vèse san li. First in the garden. Premye fwa li vèse, se te nan jaden an. He was applying the blood to the suffering. Aplike le sang de Jésus kont soufrans ke nou va gen nan mond sa a. Then at the trial. Apre sa, li travèse, li vèse san li nan, ou konnen nan moute desann yo t ap fè avè l, nan jijman yo t ap fè l, tribilasyon, whatever. He was applying the blood to our judgment and condemnation. Ap aplike san sa kont jijman e kondanasyon nou yo. Then at the scourging, when they were beating him, yo te bat li nan do avèk frèt la. He was applying the blood to sickness. Li t ap aplike san sa kont tout maladi, sòt de maladi ou te ka janm konnen. And then they took it and they drove nails in his hands. Yo pran finalman nan katriyèm fwa, yo mete klou. Applying the blood. Is it in his head? Oh, in his head, the shame and humiliation. I'm following. Katriyèm fwa, se te nan tèt, yo te mete yon kouwòn. And then the nails in his hands. Kont wont avèk imilyasyon. And then the nails in his hands, applying the blood to our sins. Senkyèmman, se san ki te sòti nan men l lan, lè yo te mete klou an, san sa te aplike kont peche ke nou gen nan vi nou. And then the nails in his feet. Epi klou yo te mete nan pye l lan. Applying the blood to the darkness. San sa aplike kont fènwa. And then the final time E nan dènyè fwa ke that Jesus shed his blood san Jezi te pral koule, is when they pierced his side. Se lè yo te pike bò kòt li a. John chapter 19. Jean chapitre 19. It said when they pierced his side, La Bib di lè yo te pike bò kòt li, blood and water came out. E san avèk dlo sòti. What was Jesus doing? Sa w panse Jezi t ap fè? He was applying the blood to the death that we would have to face. Alelouya. Li t ap aplike le sang de Jésus contre la mort ke mwen avèk ou va gen pou fè fas. In 1 Corinthians chapter 15, Nan 1 Korentyen chapitre 15, and verse 55, nan vèsè 55, it says, O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? L'aiguillon de la mort, c'est le péché, et la puissance du péché, c'est la loi. Mais grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. There is power in the blood tonight. Eh wi, gen pwisans dans le sang de Jésus aswè. There is power to deliver us from death. Gen pouvwa aswè pou delivre nou kont espri de mò. There is power to deliver us from hell. Gen pou, from what? Hell. Gen pwisans aswè a pou delivre nou de lanfè. There is power to deliver us from the grave. Gen pwisans aswè a pou retire nou nan tonm. There is power in the blood tonight. Gen pouvwa e pwisans dans le sang de Jésus aswè a. There is enough power in the blood to make the alcoholic sober tonight. Ah, gen ase de pwisans dans le sang de Jésus pou fè alkòl la vin yon soupe aswè a. To make the prostitute clean tonight. Pou fè yon pwostitiye vin pwòp aswè a. There is enough power in the blood to heal every sickness tonight. Gen ase de pwisans e pouvwa dans le sang de Jésus pou geri nenpòt sòt de maladi a. What would you be free from tonight? Sa w t ap, What would you be free from tonight? De kisa w ta renmen delivre aswè a? What burden would you be free from tonight? Ki fado w ta renmen lage atè aswè a? There's power in the blood tonight. Gen pouvwa e pwisans dans le sang de Jésus. You remember the old song? Ou ta raple w chan sa? Would you be free from the burden of sin? Si ou vle kase tout kòd de peche. There's power in the blood. Gen fòs nan san Jezi. There's power in the blood. Gen fòs nan san Jezi. Would you o'er evil a victory win? Menm nou konn mizik sa. You know the song. We know the song, yeah. What's the song? Si ou vle kase tout kòd de peche, gen fòs nan san Kris, gen fòs nan san Kris. Si ou vle venkè sou tout mechanste, gen fòs nan san Kris krisifye. Would you be free tonight? Èske ou ta renmen pou w libere aswè? There's power in the blood. Genyen pouvwa e pwisans nan le san. Whatever you're dealing with tonight, Nenpòt sa ou ta vle aswè a. There's power in the blood. Gen pouvwa e pwisans nan le sang de Jésus. If it's sickness tonight, Si se maladi aswè a. There's power in the blood. Gen pwisans nan le sang de Jésus. If it's condemnation tonight, Si se kondanasyon aswè a. There's power in the blood. Gen pouvwa e pwisans nan le sang de Jésus. If it's judgment tonight, Si se jijman aswè a. There's power in the blood. Gen pwisans nan le sang de Jésus. If it's shame tonight, Si se wont aswè a. There's power in the blood. Gen pwisans nan le sang de Jésus. If it's humiliation tonight, Si se imilyasyon aswè a. There's power in the blood. Gen pwisans nan le sang de Jésus. If there's sin tonight, Si se peche. There's power in the blood. If there's darkness tonight, there's power in the blood. If there's death tonight, there's power in the blood. I don't know what you're going through, but I want you to know there's power in the blood tonight. Hallelujah. Alelouya. Whatever you're going through, Nenpòt sa w ap travèse, there's power in the blood. Gen pouvwa e pwisans nan le sang de Jésus. I want you to stand with me tonight. Mwen kanpe avè m aswè a. I'm not going to keep you long. You've been here all week. Twò long paske depi dimanch ou la. What I want you to do, Sa mwen fè aswè a. I want you to find somebody beside of you. Sa mwen jwenn yon moun aswè a. I want you to find somebody. Get beside of somebody. Yeah, jwenn yon moun. Get beside of somebody. Ah, rete dèyè do yon moun, dèyè do yon moun. Get beside of somebody and take them by the hand. Yeah, ba, kenbe moun nan men li. Get beside of somebody and take them by the hand. Oh, beside. Bò kote moun, sorry. Pa dèyè, beside. Get beside of somebody and take their hand. Yeah, epi kenbe men moun nan. It doesn't matter if there's two or three or four or eight or Menm si 4, 10 moun, pa pwoblèm. Find somebody, take them by the hand. Yeah. Shirley, would you do that? Please, sit up, please. Shana? Everybody got a hand. Shana, whatever. Yeah. Now what I want you to do Sa m ta renmen nou fè, is I want you to pray for the person beside you. Nou priye moun ke nou kenbe a. I want you to plead the blood of Jesus over their life. Le sang de Jésus nan vi. I want you to pray for them as if you were praying for yourself. M ta renmen ou priye pou moun sa, menm jan moun sa priye pou ou menm. Plead the blood of Jesus over any shame, Jésus. Any sickness, Any nenpòt maladi, any pain, nenpòt doulè, any humiliation, nenpòt imilyasyon, any condemnation. Nenpòt kondanasyon. I want you to plead the blood of Jesus. Aplike le sang de Jésus sou moun sa. Let's pray together tonight. Ansanm, leve men. Father God, Lord Jesus, we pray, God, right now, God. Lord God, we thank you, God, so much, God, for the power of your blood. Thank you, God. Father, we pray, God, for the man of God right now. We plead the blood of Jesus over his life. We plead the blood of Jesus, God, over the top of his head to the soles of his feet, God. We plead the blood of Jesus, God, over his life, over his family, over his family, in Jesus' name, over his ministry, in Jesus' name, over his health, in Jesus' name. No condemnation, no judgment, no shame, no humiliation, no sickness, in Jesus' mighty name. We plead the blood of Jesus. Thank you, God, for there's power in the blood. Thank you, God, that there's power in the blood. We speak health over our brother. We speak life over our brother. In Jesus' mighty name. Thank you, Father. Glory to your name. In Jesus' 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 name. M ta renmen w bay Jezi an adorasyon aswè a. I want you just to give Jesus praise tonight. Hallelujah. Alelouya. Hallelujah. Alelouya. How many's got the victory tonight? Amen. How many's got the victory tonight? I got the victory tonight. I'm walking in the victory tonight. I'm jumping in the victory tonight. I'm dancing in the victory tonight. I got the victory tonight because there's power.